Agathon Saint Just, piske nan kad demach li t ap fè pou anpil enstitisyon restitiye lajan ke yo dwe Leta, genyen de pwosedi jidisyè ki kòmanse konsa, si n ta vle. Nou gen avèk nou Mèt Newton. Mèt Newton, bonswa, nou kwè nan kapasite sentetik ou pou nou fè yon ti pale otou de somasyon sa ke nou wè ke, donk, ansanm de kabinè davoka yo voye bay Sogener, si m pa twonpe mwen, nan kad rechèch n ap fè ke Leta gen anpil lajan deyò. Kòman nou ye, Mèt Newton? Nou salye w Val, nou salye tout zanmi oditè k ap swiv Radio Scoop nan moman sa a, nou salye an patikilye PDG a. M pa konn si w resevwa m byen. E wi, nou resevwa w byen wi. Nou wè, nou kòmanse poze aksyon paske m wè gon somasyon nou voye bay Sogener. Alò sa ke n pa dwe konfonn, dabò nou menm nan kabinè Sevry, kabinè Kanton, Joassaint e Vieux Bonus ke m ap dirije, nou genyen manda pou nou kapab ede ranfòse estrikti jiridik ke Leta genyen deja atravè lè sèvis jiridik ki la deja, epi rive ede Leta jwenn tout sè kreyans e tout lajan ke yo dwe de 2005 a jodi a, sètadi sitou lè òganis otonòm, EDH, si n pran ona, yon ansanm enstitisyon Leta genyen ki genyen dè dèt deyò e ki genyen dè kontra tou ki mal fèt, ki priyorize dè patikilye o detriman dè sitwayen. E nan ka Sogener la li menm, nou te di e n ap repete, e kesyon rezolisyon ki pran Konsèy dè minis pou anile kontra yo te genyen, sa pa nan atribisyon pa nou, sa pa nan manda ke n genyen, paske pou nou menm se yon bagay ki fini. Mentnan, si Sogener chwazi konteste desizyon sa, e l ap pran lè vwa de dwa e nou pa konnen si se nou menm Leta pral chwazi kòm avoka. E afè Leta di atravè BMPAD ke Sogener dwe l 94 milyon dola, sa ankò se pa dosye ki nan men nou. E oubyen 200 milyon dola ke Sogener di ke Leta dwe l toujou atravè BMPAD, nou pa gen sa kòm manda. Sa nou genyen nan dosye Sogener la kòm manda, se restitisyon. Gon diferans ant rekouvreman e restitisyon. Rekouvreman, se lè ou te vann yon moun yon bagay, oubyen ou te fè yon travay pou yon moun, moun nan dwe w, ou voye papye pou li, pa nenpòt fòm ke w vle a, ou mande pou li kapab, pou w ka rekouvri kòb la. Men nan restitisyon an, se daprè se rapò de komisyon ke Leta te mete sou pye pou renegosye kontra sa yo, ebyen, Leta va remake ke Sogener ta faktire Leta pou yon montan de 123 milyon dola, alò ke Leta pa t boule kouran sa yo vre. E sitwayen yo pa t jwenn lakay yo 123 milyon dola sa vre sou yon peryòd de 8 an. Toujou selon rapò a, Sogener ta va genyen 3 jeneratris, men gen youn ki toujou anba kòb. Se de 3 jeneratris sa yo pa janm ap mache an menm tan. Gen youn ki la pou lè youn an pàn, lè youn ap fè sèvis. Ebyen, sou yon peryòd de 8 an, Sogener ta va faktire Leta sou tou lè 3 jeneratris yo, oubyen, ou konnen pri dyezèl la, pri mazout la pa menm bagay. Dayè, mazout la se mwatye dyezèl la li ye. Ebyen, gen lè, selon rapò a, lè Sogener ta va bay Leta kouran avèk mazout, li faktire dyezèl. E gen yon pakèt lòt lajan ankò, gen yon pakèt lòt ka ankò, ke petèt lajistis kapab pèmèt yo detekte pou ta wè efektivman èske genyen soufaktirasyon pou se montan de 123 milyon dola. E sa k fè nou di, se pa, se, li gen dwa plis, li gen dwa mwens, sa pral depann de, dabò, ki eksplikasyon ke Sogener va gen pou bay, e si yo konteste somasyon an restitisyon sa, ebyen, nou prale dwat dirèkteman nan tribinal pou al vide l. Men, Mèt Saint-Juste, e trè rapidman, poukisa se Sogener, piske nan entèvansyon w ap fè nan lòt estasyon, ou di ke gen yon pakèt lòt enstitisyon nan Leta ki dwe Leta. Poukisa se Sogener dabò? Ekoute, pa bliye ke genyen dè echanj ant Sogener e Leta ki kòmanse, ki avanse deja avan menm ke n te nan dosye a. Fò w raple sa. Epi n ap raple ke sa, il s'agit de restitution, se pa rekouvrement, e sètadi yon kòb ke Leta te bay Sogener, e donk Sogener pa t gen dwa a kòb sa, oubyen, se kòmsi m ta di w an bon kreyòl, se yon kòb ke Sogener ta va kase ponyèt li t al pran. Men non. E semèn sa a egalman, genyen lòt aksyon ke nou genyen pou n poze sou lòt kreyans Leta genyen atravè lòt enstitisyon. Men, vous savez que te deja genyen yon litij ki kòmanse deja ant Leta e Sogener. Fò m di ke se pa sèlman somasyon sa ka jwenn Sogener jodi a tou. Genyen yon somasyon ki al jwenn li e ki al jwenn BRH tou, kote ke nou denonse la lettre de crédit de Sogener. Donk gen lòt aksyon ki fèt ankò. Aksyon sa yo te ijan paske selon lalwa, si w pa fè yo nan yon sèten delè, sa kapab pote prejidis ankò plis a Leta. Men, dans les jours qui viennent, w ap wè ke genyen lòt enstitisyon ankò ki pral resevwa somasyon. E pèmèt nou di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Se dènye mo a. Wi, e nan dosye sa a, e sa mande pou sitwayen yo pran nòt. Paske demen maten m gen dwa pa nan dosye sa a. E gen dwa se nenpòt kiyès, nenpòt moun ki ladan l. Se yon travay n ap fè. Men, li enpòtan pou nou menm sitwayen, nou chèche verite sou dosye sa a. Èske se ta vre ke Leta ayisyen ta bay a Sogener 123 milyon dola ke l pa t dwe ba li? E nou gen yon bann lòt enfòmasyon ankò. E m panse ke sa, se sèl yon enstriksyon seryèz ki pral detèmine l. Èske w konnen nan kad gen po de ven tou? Sa se restitisyon apati de sifaktirasyon. Donk, gen po de ven. Selon enfòmasyon ke m genyen, pa egzanp, e pandan egzekisyon kontra sa a, ou konnen se sou prezidan Preval sa te fèt, ebyen, te genyen anviwon 900 000 dola ameriken ke Sogener te mete disponib chak mwa pou le couple présidentiel. E pandan tout peryòd sa a, sa ta fè w 10 milyon dola ameriken, e 10,8 milyon dola ameriken pa ane sou 5 an. Sa fè w plis ke 60 milyon dola ameriken. Pa egzanp, yon pwosè konsa, lè l ap fèt, si l rive fèt, ebyen, fò nou mande, malerezman, mesye Préval n'est pas vivant, men kòm madanm li nan bòd Sogener tou, ebyen, fò l ta vin reponn kesyon. Menm Michel Martelly, pou l te di poukisa l pa t sispann kontra sa a, e poukwa pa Jocelerme Privert, e menm yon moun kou Jovenel Moïse, pwosè sa a ka konsène l tou pou l di poukisa atann dat sa a l pa t stope kontra sa a, men poukisa l fè l kounye a, se paske l te ofri l mwens ke sa yo te ofri lòt moun, ki fè l pran tout tan sa, epi ki fè jodi a Leta tire pye. Donk, se yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan, e nou ta swete ke sitwayen yo, menm jan ak Petro Caribe a, yo apwopriye yo de li, paske pou dosye sa a tou li menm, li gen yon aspè nan Petro Caribe a tou, paske pa bliye Petro Caribe a te gen mazout ladan l tou, li te gen asfalt, e moun sa yo gen fim ki te nan kesyon mazout nan asfalt. Pa egzanp, lòske EDH poko ka peye, ebyen, sa pa egzanp BM pa t konn fè, li konn bay mazout, li konn bay kabiran ansanm avèk yon konpayi kou Sogener. Donk yo ba yo l o pri avèk franchiz. Ebyen, selon enfòmasyon, yo ta al vann li sou le mache nasyonal. La ankò, se pa lajistis kapab ankete sou li. E donk, se yon dosye trè serye. Nou ta swete ke, dabò, mwen menm tout espwa mwen, se pou ke sitwayen yo, yo apwopriye yo de dosye sa, e pou ke genyen, si rive yon pwosè, gon pwosè ki ekitab, kote ke dwa tout moun kapab garanti, ke se yon pwosè de kalite, paske li pa nòmal pou peyi pòv nan eta sa, pou ke moun ap piye peyi a konsa, kèlkeswa ka de koripsyon an, kèlkeswa dosye, ni sa k nan lari yo, ni sa jodi a n ap eseye pran wout tribinal oubyen n ap eseye fè limyè sou li, ebyen, nous comptons sur la compréhension et la participation citoyenne. Mèsi, Mèt Saint-Juste. Peyi a remèsye w. Bon, dakò, e n ap mande tout moun rete branche piske Ronald Louis Jeune deja la pou.